bonswa tout moun, sa pral depan de lè nap gade videyo sa, se zanmi paw Alcide. Mwen retounen back avèk yon nouvo videyo pou nou. Videyo jodi an, se lwil lalwa. Gen anpil moun nan kòmantè ki konn ap di, Alcide, kijan pou m prepare lwil lalwa? But m pat vrèman gen tan pou m te prepare lwil lan pou nou. But jodi an m pote videyo a pou nou. Pa bliye ou menm ki vin sou chanèl sa pou la premyè fwa, abòne, like, pataje, voye yon zanmi w vin sipòte Alcide. Se sèl fason ou kapab ede m, jis pou m kapab ankouraje fè plis travay pou nou. E jan ke m te di nou deja, m te di nou m ap pote lwil lalwa pou nou. Lwil lalwa vrèman bon pou cheve, li ede cheve a soup, li ede cheve w, bon, m ka di yon moun ki gen cheve siwo deja, l ap fè cheve a vin siwo. Ou menm ki gen cheve natirèl, cheve w vrèman rèd, l ap vrèman ede w. Ok, but, e n ap bezwen yon vè lwil. Mwen fè li avèk lwil oliv, ok? M fè l a lwil oliv. N ap bezwen yon kiyè siwo myèl, epi lalwa. Se tou, ok? But, nou kapab fè l avèk nenpòt lwil. Lwil ki prefere nou, lwil kokoye, nenpòt lwil nou renmen. Mwen menm mwen fè l avèk lwil oliv. Apre m ap pote lòt lwil ankò m prepare pou nou. Lwil jenjanm, lwil zonyon, anpil lòt lwil toujou, lwil fig. M ap pote anpil anpil de lwil pou nou. Pa bliye ede m pataje chanèl la pou plis moun kapab wè l. Se sèl fason nou kapab ede m. Se zanmi pa w Alcide. Bizou, mwen renmen nou anpil. Pa bliye mes amours, lave lalwa epi veso ki n ap fè lwil lan, fòk veso a byen pwòp, ok. E nou pral kale lalwa. Lè w ap kale li, ou koupe de bò sou kote yo. Jis gen moun ki itilize po lalwa, men mwen menm m alèji avèk po lalwa, paske po a kapab fè efè sou po. Bon, sa pral depan. Mwen sèlman itilize glè a sèlman. W ap bat, w ap retire glè a. Epi, li pa difisil pou fè. Rete swiv videyo a pou nou kapab konprann tout bagay. Lwil sa m ap prepare la, ou kapab pase li sou po w, ou kapab pase li nan pye w, ou menm ki ta gen yon alèji sou po w, l ap vrèman ede w. E nou konnen lalwa bon pou po anpil. E non sèlman pou cheve, li bon pou po. Ok, mwen menm mwen plis itilize lalwa nan cheve mwen, se paske cheve mwen rèd anpil, cheve m lou, ok. Si m pa fè de tretman natirèl, cheve m p ap vrèman soup, paske m se yon fanm ki tèlman pèpè, waw. E lalwa fè cheve w vrèman soup, ok, li fè cheve w soup. E si ke ou gen yon pomad oubyen yon lòt lwil ou itilize, ou kapab pran yon ti lwil nan lwil ou te prepare a, nan lwil lalwa a, ou vide ladan l, ou fè melanj lan, epi ou pase nan rasin cheve ou, l ap vrèman, vrèman ede w, ok, l ap ede w. Ou kapab fè sa pandan 2, 3 fwa pa semèn, ok. E cheve w kapab trese avèk alonj, ou toujou kontinye ap pase lwil lalwa nan rasin nan. L ap vrèman ede w. E cheve a kapab pa trese tou, ou kapab pase l nan rasin nan, l ap ede w, ok. M ap pote lòt resèt pou nou sou lalwa a toujou. Rete branche, toujou aktif sou chanèl la. Ede m pataje, kòmante si w ta renmen yon lòt videyo pou m kapab pote pou nou, dakò? Ou menm k ap viv depi w se inosan. Se pa sèlman lwil la ou kapab fè a lalwa, ou kapab fè jèl avè l tou. Ou fè jèl pou cheve ou, l ap ede cheve ou boukle, ok? L ap ede cheve ou boukle, ou menm ki ta renmen gen yon cheve boukle, ou kapab fè sa tou. E gason yo, fi yo kapab sèvi avèk li. Paske li pa gen yon efè l ap fè, sèlman se ede cheve ou bèl, ede cheve a an sante, ok, se sa. Kounye a nou fin koupe lalwa yo, nou pral mete yo nan chodyè nou genyen byen pwòp pou nou kapab prepare lwil nou an. Ok, rete branche pou nou ka wè tout bagay. Mwen mete lalwa a nan chodyè a epi mwen vide vè lwil mwen an. Ok, e aprè, mwen pral aplike yon kiyè siwo myèl ladann, jan ke m te di nou deja. Kounye a nou ap toujou veye lwil la pou l pa brile. Ok, si ou vle, ou kapab fè li, ou kapab fè l demi jòn, kòmsi ou pa kite lwil lan fri twòp. Mwen menm, mwen renmen lè lwil mwen fri, byen fri, paske pafwa m konn met lwil lan la, m pa tèlman sèvi avèk li rapid, m kapab sèvi avèk li, men se pezapez, ok. E n ap met dife kounya, epi pou lwil nou an kapab fri. Ok, jan ke nou wè a, se konsa m prepare l. Li pa twò difisil. Toujou veye li pou l pa brile. Ok, toujou veye l pou l pa brile. Epi n ap jwenn rezilta lwil lan nan yon ti lè ki pa twò long. Ok, rete branche pou nou kapab wè kòman m ap prepare l. Ok, la n ap bwase l. Lè l kòmanse bouyi, li gen pou l bouyi pou l ba ou dlo. Lè l kòmanse bouyi, kounya nou ap. Ok, sa se rezilta li ban mwen. Si ou vle, ou kapab koule li konsa. Men mwen menm, m ap kite l fri toujou. Pa bliye siwo myèl nou te wè mwen aplike a, se yon siwo myèl ke mwen soti Ayiti ansanm avèk li. Sa se siwo myèl lakay mwen. Ok, siwo myèl lakay mwen, vrèman siwo myèl. E ou menm ki Sendomeng, nenpòt kote ou ye a, w ap kapab jwenn siwo myèl achte. M pa fin di w ke w ap jwenn menm jan avèk pa m nan, men w ap wè lè m ap vide siwo myèl mwen an, li vrèman kole, li pwès, ok. La nou kapab wè li gentan byen fri jòn, se konsa mwen fri lwil mwen an. E mwen menm pa fòseman pou kite l rive konsa. Kounya mwen pral mete l frèt epi mwen koule l, men rezilta, ok, men rezilta lwil lan, jan nou wè a se konsa li ye. Mwen mete l nan yon bokal aprè pou m kapab sèvi ansanm avèk li. Nou konprann mes amours, m panse li pa twò difisil, se yon bagay nenpòt moun ka fè. Yon timoun 10 an ka fè l. Pa bliye mwen renmen nou anpil, anpil, e pataje videyo a pou mwen. Bizou.